Nan kad seri vizit divès otorite ap fè nan Gran Sid apre pasaj tranblemanntè 14 out 2021 an, komin Manich te resevwa vizit 2 palmantè, Senatè Pierre François Sildor ak senatè Latibonit lan Gracia Delva. Senatè Gracia Delva fè konnen prezans li nan Manich se pou pote solidarite l bay viktim tranblemanntè a. E nou vin la, nou vin pote solidarite nou. Solidarite a, bagay piti pa chich, se jès la k konte. Men sèl bagay, nou menm nou te di l nan tout kote. E nou te di ke n ap travay avèk enstitisyon yo. Nou pa ka gen mwayen, nou pa ka gen posiblite pou nou te kapab kouvri tout moun, tout kote k touche yo. E jodi a, sa n ap fè la jodi a, sa n ap fè la jodi a, l ap piti. Men, lè. Gon pwovèb ki di konsa ke vwazinaj se fanmi. Lè vwazinaj se fanmi, sa vle di kisa? Jodi a senatè e senatè nan sid ke li ye, senatè de la repiblik. E jodi a se li ki gen pwoblèm vin wè l. Men ti sa n ap gen la, mwen panse ke meri sa ki la ki pral resevwa l, avèk senatè ki pral resevwa l, y ap kase l, y ap koupe l, y ap tranche l, y ap gade pou wè ti kal pa ti kal kòman chak kote ki touche yo ka jwenn yon ti bagay. E se sa ki fè ki mete prezans mwen la. E mwen vin la tou. E pa gen manje, pa gen dlo nan tout komin nan. Nou pote yon kamyon dlo pou senatè a, pou depatman an. Li piti. Men senatè, sa li a, kase l pou nou. Chak komin ki touche yo, nou chak ap pran yon ti bagay. Paske vwazinaj se fanmi. Bò kote pa l, ansyen prezidan Sena ayisyen an, senatè Pierre François Sildor, ki se natif natal Manich, kritike otorite pouvwa santral la li di ki pran twòp tan pou fè distribisyon èd yo. Alò, èd la pa ko vini. Èd la pa ko vini. Paske nou pale a premye minis lan, nou pale avèk kowòdinasyon. Se sèlman Food for the Poor avèk FAES ki voye yon ti bagay pou 7500 fanmi, alò gen plis ke 200 mil fanmi ki viktim. Pa gen tant, pa gen prela, e nou wè kote nou ye a lapli a menase pou l tonbe. Se sa k fè, nou ap lanse yon apèl presan presan a gouvènman santral la, don le premye minis doktè Ariel Henry pou l fè vit. Paske moun yo bezwen dlo, yo bezwen manje, yo bezwen prela, yo bezwen tant. Majistra prensipal komin Manich lan, Jean David Brunard te tou pwofite prezante yon bilan sou dega ki fèt aprè tranblemanntè 14 out la nan Manich. Donk nou ka konstate kòm nou wè l, komin Manich se youn nan komin ki pi frape nan depatman an. Pa egzanp, nou ka wè tout edifis ki anndan vil la yo atè e nou konstate pa egzanp lise nou kraze, sant de sante nou kraze, legliz nou kraze, donk lekòl prive kòm piblik nou yo kraze. Donk sa vle di se yon komin ki sanse lage ozabwa. E se sa k fè nan nivo minisipalite a nou lanse yon SOS bay tout pèsòn de bòn volonte, bay tout ONG pou yo wè kòman yo ka vin pote solidarite a nou menm. N ap siyale, anviwon yon semèn aprè pasaj tranblemanntè a ki te frape Gran Sid lan, viktim yo nan depatman an toujou kontinye ap tann asistans bò kote pouvwa santral la pou soulaje soufrans yo. Jean Ernst Eliscar pou Lavwadlamerik, Okay.